Bonjou guys, kòman nou ye, sa kap fèt? E kòman aktivite yo ye? M swete tout moun anfòm, ou menm ki se yon kreyatè kontni e oubyen ou ta renmen devni yon kreyatè kontni e ou menm ki ta renmen fè videyo. Si w poko gen kamera, e men kisa wap bezwen. Wap bezwen yon ti mikwo, e ti mikwo kravat ou konn wè yo vann yo. E ti mikwo sa yo m panse ke lap ekstrèmeman enpòtan. Paske ou sipoze gen yon ti mikwo, sa ap vrèman ede w. Apre sa, m panse ke ou ka kòmanse avèk telefòn. M panse sa. But, peu enpòt de smartphone ou genyen an, paske telefòn nan gen kamera, li gen autofocus, e li gen zoom. Men tou senpleman sa w ap bezwen konnen lè w ap fè yon videyo, e ou sipoze mete videyo a an aryè plan. Jan w wè kamera fikse sou mwen an, se konsa pou w mete lè telefòn nan nan men w. Apre sa, ou kapab bezwen yon trepye pou telefòn nan. Apre sa, anyen ankò. Sa se si ou ta renmen devni yon kreyatè de kontni. Si ou ta gen yon ti mwayen, e ou ta renmen debite ansanm avèk yon kamera, sa pral depan de ou menm e ki tip de kamera ke ou renmen e ki tip de kamera ou ta renmen travay. E paske gen Canon, e gen Sony, e gen Nikon, so gen yon pakèt tip de kamera. Chak travay nan fason pa yo. E si ou menm ou pa yon pwofesyonèl, m panse ke gen kote ou kapab ale, petèt ou ka ale nan yon lekòl oubyen ou kapab al pran yon kou sou entènèt pou w kapab aprann pandan ke ou gen kamera nan men w. Si w manke konprann li, ou kapab ale sou entènèt, w ap tape sou Google, w ap ekri tip de kamera sa ki nan men w lan, epi y ap ba w tout enfòmasyon yo de li, y ap di w men kòman pou w itilize l, e sa ap vrèman ede w, sa ap vrèman enpòtan. E mwen menm chwa ke m te fè, e m te bezwen yon kamera, men kamera m wè ki bay pi bon travay yo, se Canon, e sitou moun ki nan fotografi yo, but yo itilize Canon nan anpil paske Canon nan gen yon efè ki ekstrèmeman konplè. E li pou ni foto, li pou ni videyo. Se sa k fè mwen menm m te oblije fè chwa pa m pou m te kapab gen yon kamera Canon. Men m pa bezwen di ki modèl ki nan men m, but mwen gen yon Canon ki nan men m. Se aktyèlman la se ansanm avè l ke m ap travay. So, avan pou m te vin konprann kamera, sa pran yon ti tan, yon ti tan anpil. M panse ke ou menm ki gen yon kamera nan men w, si w poko konn kisa pou fè oubyen kòman pou itilize l, eseye fè rechèch de li, toujou kontinye travay ansanm avè l, epi pezape w ap vin konprann li. Gen kamera ki pa tèlman vann chè. M panse ke w ap jwenn 250 a 300 goud. Ou ta renmen vin yon kreyatè de kontni. E ou ka ale sou Amazon e m panse ke w ap wè tout pri yo. E gen Canon, gen Nikon. So, sa pral depan de nan ki ane kamera soti, paske w konnen e prèske chak ane yo toujou lage yon nouvo kamera. But, si w ta renmen debite, oubyen ou ta gon ti mwayen ki evalye a 300, w ap jwenn yon kamera an atandan pou kòmanse travay. E sa ap vrèman ede w, sa ap vrèman bon pou ou tou. Men an atandan, pandan w gen kamera, ou ka kontinye travay ni avèk telefòn nan, ni avèk kamera. Pandan w kontinye ap travay, gen yon bagay ou sipoze konnen. E premyèman, ou ta sipoze gen yon laptop. E laptop la ap vrèman ede w tou, paske ou pa ka vin gen kamera pou pa gen yon laptop. Bon, sou kisa w pral export videyo yo? Pou travay videyo yo. Ou wè sa m vle di w la? So, ou sipoze gen yon laptop, laptop la ap vrèman ede w e l ap vrèman bon pou ou. E m panse si w gon Canon EOS Rebel T3, m panse ke ou kapab byen debite ansanm avè l. Sa ap vrèman ede w. But l ap mande w, ou sipoze gen yon laptop. Ou sipoze gen yon mikwo. E sifi ke depi w gen tou le 3 sa yo, ou ka kòmanse travay alèz alèz. E au fur et à mesure, e w ap kòmanse. Paske w konnen tout bagay w ap fè, ou pa ka avanse yon sèl kou, so se pezape detanzantan, e w ap vin kòmanse konprann ke travay w ap fè yo. Paske lè w fenk kòmanse, e modèl videyo w al shoot yo, yo p ap tèlman bon paske ou poko yon pwofesyonèl, men pezape pezape, e pa rapò de kou w ap pran atravè de lentènèt, e sa ap vrèman ede w. E se au fur et à mesure lè w ap lage videyo sou entènèt la, e detanzantan videyo w yo ap vin konplè, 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 videyo w yo ap vin bèl, konplè, konplè. Ebyen ok, so m te vrèman kontan pou m te pataje ti konesans sa ansanm avèk nou, ou menm ki ta renmen devni yon kreyatè de kontni, ou deja konn ki tout bagay w ap bezwen, e ou deja konn kisa pou fè. Ok, mèsi, a la pwochèn, e nan yon lòt videyo m panse n ap jwenn plis bagay.